nou la pou n veye, pou n veye sa k p ap mache tou. Nou pa bezwen se lè sa pou n al korije l nou menm, pou n vin pote l vini. Lè sa, au plus haut niveau de l'État pou n reyaji. Menm jan nan paspò a m di nou, mwen konnen gen moun k ap fè sa k pa sa. Men mwen di yo sa, m se yon prezidan ki fè kanpay avèk sajès ak imilite. Men m se yon prezidan k la pou fè respekte lalwa. Yon nèg k ap fouye dwèt ou nan dyakout Pè Etènèl, dyakout pèp la, se ou k ap wè l ak je pa w. Mesye k nan paspò l. Mesye dam, mwen di yo ankò, chèche yon lòt metye. Paske pèp la, fòk paspò l li fè l, lè l fè l fò l jwenn li nan 8 jou. Se sa m vle di. Sèt istwa pou pèp la fè paspò l, w ap rakete l, w ap fè l fè 1 an pou jwenn paspò l la, sa fini. Men minis enteryè a, direktè jeneral enteryè la, yo gen lòd fòmèl, mwen di m pa vle tande moun ap plenyen pou afè paspò ankò. Depi sa rive nan zòrèy mwen, se pou yo ban m eksplikasyon pou yo di m kouman. E menm jan nou wè m kòmanse avèk karavàn chanjman, mwen pral envite nou e m pral mande minis lan pou mete otobis a dispozisyon biwo doleyans lan. Yon jou nan semèn nan pou mennen nou nan Latibonit pou n al wè zye nou, pou se pa nan radyo ak televizyon sèlman n ap tande. Lontan, ekipman CNE yo, se djòb yo t ap fè. Sa vle di, Jodi a, prezidan de la repiblik la, m pran yon desizyon. Gen de ti bagay lè m di yo, m wè yo fè yon jan fache. Men m di l, desizyon sa m pran, ekipman CNE yo pral travay pèp la, pwen ba! E mwen di l, mwen di l. M ap pale dousman, m di tout moun ki gen ekipman CNE nan men yo, mennen yo vini tou dousman. Paske delè ki nan tèt mwen an, depi delè a fin pase, m pral chèche ekipman yo mwen menm. Pèp la soufri twòp. Pèp ayisyen pa kapab ankò. Leta pandan 10 an achte plis pase 500 milyon dola ekipman. Plis pase 500 milyon dola ekipman Leta achte. Fò nou konn sa. CNE koute Leta nan achte ekipman plis pase 500 milyon dola de 1996 pou rive 2008. Mentnan, ekipman yo, nou pran desizyon pou n mete yo nan sèvis pèp la. Gen anpil moun ki pa kontan. Gen anpil moun ki fache. Se dwa yo pou yo pa kontan. Prezidan, li sou komin Site Solèy, men moun Site Solèy pap travay ladan l. Mwen m di yo, Fè sa w ap fè a. Mwen m di yo klè ke tout sa lajan pèp la achte, pandan mwen menm m gen manda pa m nan ke nou ban mwen an, se pèp la k ban mwen l. M ap mennen tout sa pèp la posede nan sèvis li. CNE a, jan m di l, kèlkeswa kote on nèg sere on kamyon nan raje, ou sere on lodè, on bouldozè, on ekskavatè,